Acid. HMI News. HMI News. Nouvèl cho, nouvèl byen detaye sou HMI la. Entèvyou. Zen, kòmantè. Les nouvelles chansons. Pòz, les hits. HMI News. Sa k te di. Sa k ap di e sa k pral di. Entènèt la chofe, anpil kòmantè. Nan YouTube, tape Don Placide Toussaint. Epi abonnez-vous. HMI News. HMI News. HMI News est une production de Don Placide Show. Don Placide Show. Don Placide. Li bon tout bon. Wi, sa s on verite. Bonsoir tout le monde. Bienvenue à HMI News. Mikwo Don Placide e nou prezan pou nou pote ba nou enfòmasyon sou la mizik ayisyèn. Kòman mizik la ap evolye, kòmantè yo, sitou nou konnen ke pou lane 2022, e gen plizyè albòm ki deja soti pou ane 2022 a. E te gen albòm tou ki soti an 2021 an, men jiska prezan, albòm yo poko vrèman ka derape. Alò, e konsta ke n fè, se ke e lontan, lè yon albòm soti, ou te santi te gen anpil ekla. Èske se paske tout moun jodi a gen yon telefòn entelijan nan men yo, yo gen aksè avèk teknoloji a, yo kapab chèche mizik alèz, yo kapab achte mizik ki fè ke ou santi lè albòm yo soti, petèt nan premyè semèn albòm nan soti a gen yon pakèt bri k fèt. Epi depi ou tonbe nan 3, 4 semèn, ou santi pa t janm gen yon albòm ki soti. Quel est le problème? E mwen te panse avèk sa paske yon bon bout tan, m santi ke albòm yo, menm nan medya, les grands médias à Port-au-Prince, ou pa santi albòm yo jwe. E èske gen yon pwoblèm d'animatè de radyo, piske nou konnen ke ces jours-ci, majorite grand emisyon ki te gen bèl ekout ann Ayiti yo, piske nou konnen pwoblèm ensekirite, kidnaping ann Ayiti, lamizè, majorite moun kite Ayiti pou ale chèche lavi miyò aletranje. Piske jodi a rezo sosyo a jwe yon wòl enpòtan, jodi a nou konnen ke e yon nèg pa ka jwe mizik yon atis live pandan w ap fè yon emisyon nan Facebook, nan YouTube. Donk YouTube ap mute mizik la. Èske sa poze yon pwoblèm pou mizik la? E nou pral wè sa paske ban m di w. Men Zenglen soti yon albòm la, bon, deja jou albòm nan soti a, m prezante l nan HMI News, lè m prezante a m pale de mizik yo men m pa ka jwe yon grenn mizik. Natacha fè yon mizik avèk Manno Farinen, m pa ka jwe l. Anpil lòt djaz ki gen albòm, Gabèl, eksetera. E Harmonik, pa bliye pou ane 2022 sa a, nou gentan gen 3 albòm ki soti. Pou le mwa de fevriye, 14 fevriye te gen, se te le cadeau de la Saint-Valentin, kote ke Gabèl te soti albòm li an. Fen fevriye pou rive mwa mas, fen fevriye, ou gen Harmonik, ki se yon djaz tou ki an konpetisyon avèk Gabèl, soti albòm li an. Epi nou gen semèn dènyè la la, nan mitan e nan fen mwa e mas la, fen mwa mas pou rive premye avril, Zenglen soti albòm li an, gwo konferans de près te bay o nivo de Florida pou prezante albòm nan, pou pale de sa. Donk ou santi ke, jodi a pa bliye nou nan yon ère de teknoloji e albòm yo pa jwe. Ki pwoblèm sa pote nan mizik la? Èske se yon avantaj pou atis yo? Se vre nou konnen ke atis yo ap eseye pwoteje èv yo, men la m panse ke se yon pwoblèm. E sa fè m sonje lontan, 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 e lè m ap fè radyo, trè lontan. E m sonje lontan, nan radyo Jupiter, Liancourt Latibonit. Donk pou n te gen mizik, lè albòm soti, e mwen menm Ronsard, Duguès Bernard Philosthène, 97, 98, 99, nou oblije ale Pòtoprens, ale nan Mikwo Siyon ki nan ri Pave, ok, e anfas Raoul Denis an, n ale lòtbò a, e fò achte yon seri de kasèt Maxell tip 1, tip 2, tip 3. Bon, ki pa egziste kounye a, aujourd'hui c'est la technologie. E pou achte kasèt sa yo kounye a pou ap fè mete albòm pou ou, oubyen pou fè yon konpilasyon, petèt se yon albòm, si Tropic lage yon albòm, ou ka chwazi pran 2 ou 3 mizik ou konnen ki plis demande yo. E gon seri de bèl mizik, chansonèt fransèz ou bezwen oubyen slow ameriken, se la w al chèche l. E nan epòk sa tou, fò m di w ke 99, bon, plis ke 20 an, 20 an an aryè, men pa t gen anpil radyo. Pa egzanp, lè w Latibonit, nan epòk sa, 20 an an aryè, lòske Jupiter jwe, se tout peyi a ki tande l. Se Latibonit ki tande l. Poukisa? Paske e moun yo te gen yon chwa. Paske moun yo bezwen konn ki mizik ki soti, li oblije branche radyo Jupiter. Sa m bay ka pou Latibonit. Kapab se menm bagay la pou Lwès, Pòtoprens. Nou konnen ki se sant nan afè radyo difizyon k ap voye enfòmasyon patou ann Ayiti. Donk fò w branche Metwopòl, fò w branche Vizyon 2000, fò w branche Karayib FM. Ou konprann? Fò w pran Magic Stereo, o moman Radyo Plis pou ap branche pou tande mizik ki soti. Men jodi a se yon lòt reyalite. 20 an apre, reyalite a chanje jodi a. Albòm yo soti. Bon, ou pa ka jwe albòm yo kòm animatè de radyo, ou pa ka fè emisyon sou social media avè yo. Paske mesye yo mete copyright sou yo, dwa dotè. Donk, sa, èske l poze yon pwoblèm pou mesye yo? E m aprann ke kòmanse gen konsekans la. Paske lè albòm ou soti kounye a la, m konprann ke atis la pwoteje èv li. Paske m pa m konprann ke on nèg pa kab travay nan studio, travay di, bat night, albòm nan soti, on moun annik pran l mete sou paj YouTube li, sou paj Facebook li, epi moun nan ap fè kòb avè l. Sa m konprann. Men la kounye a, paske teknoloji a li gen bon ak move kote l. Men jodi a la albòm nèg yo pa jwe nan des émissions ki trè ekoute yo pa ka jwe l. Menm on moso pa ka jwe. Donk pa bliye lè on albòm soti fò albòm nan jwe. Fòk li jwe. Donk sa al poze on gwo pwoblèm nan biznis mizik la. Lè medya an liy, jodi a la pa bliye avèk on telefòn, ok. Avèk on telefòn, donk, avèk on telefòn, ok. Donk la ou gen lemond nan men w. Tout moun konn sa deja. On telefòn entèlijan, smartphone. Donk jodi a la, e avèk sa ou ka fè tout bagay avè l. Donk, e ki fè ke pwomosyon djaz yo pa ka fèt byen jodi a la. Poukisa? Paske mesye yo, omwen, lè yon albòm soti, e m kwè ke, jan m di talè a, mesye ap pwoteje èv mizikal yo, men pandan y ap pwoteje èt yo tou, èv yo a, y ap fè tèt yo mal. Paske m pa ka pale sèlman de Zenglen, la m pa ka jwe yon mizik Zenglen la. Si m jwe yon mizik Zenglen la, live la kanpe, li mute. Sa se yon pwoblèm li ye. Alò, e mwen kwè ke atis yo sipoze panche sou dosye sa. Omwen ta ka genyen 2 ou 3 mizik sou albòm nan nou ka lese pou fè pwomosyon mizik la. Jodi a n ap gade menm nan menm nan konferans de près ke mesye yo ap fè. Donk mesye yo pa vle jwe albòm nan paske pa bliye pandan ap fè konferans de près la li live sur Facebook, sur YouTube. Donk m panse ke fòk mesye yo revi, kòman m ta di, yo revize sa k ap fèt la paske li pa bon pou yo. Gen lòt bagay n t ap pale talè a, kesyon de medya yo, medya yo ki jwe yon wòl anpil nan fè pwomosyon albòm yo. E m panse yon lè k ap rive tou, e. yon platfòm tankou TuneIn, ke anpil radyo sou TuneIn, pral fè l pi devan. Lè sa kounye a la, radyo ap sèlman rete moun k ap blabla sèlman k ap fè l ladan l. P ap jwe mizik nan yon lè konsa, m panse sa ka rive paske si jodi a la Facebook pa pèmèt nou jwe mizik yo live, menm live album yo pa ka jwe. Donk mesye yo, nou konnen ke Facebook la gon kòb ladan l. Enben jodi a sa pral wè kounye a jodi a la, ou pral wè moun yo pral plis itilize le zen. Kounye a la yo pral fè zen pou yo kapab fè kòb. Donk fòk mesye yo repanse a bagay sa, paske gen 3 album ki soti la, jan m di talè a. 3 album sa yo la, se 3 bèl album, men se album ki sipoze ap jwe. E jodi a nou remake ke pifò album ki soti yo la, album yo pa jwe. Album yo pa jwe. Ki pwoblèm ki genyen? Ou santi yon album soti kounye a, aprè 2 semèn, se kòmsi ryen. E lè w gen yon album ki soti, animatè pa ka pale, pa ka jwe album nan nan emisyon yo. Li pa bon pou djaz la. Bon, m panse ke misye pral repanse segman sa, paske sa, li ap bay anpil pwoblèm la. E m konprann, misye ap pwoteje èv yo. E chwal pa ka ap, bourik pa ka ap travay pou ba chwal galonnen. Nou konn teknoloji a kòman li ye jodi a, sou nèt la. Tout nèg bezwen fè kòb nan YouTube. Tout moun bezwen fè kòb kounye a la. Nèg ap itilize yon seri de fos enfòmasyon. Paske fòk nou aprann konn sa tou wi. Mwen m nan domèn nan, m pa ba n manti ke mwen menm m fè radyo trè lontan, men m chwazi kontinye fè l paske m renmen l. Men jan ke y ap fè radyo kounye a, m pa ka fè l konsa. M pa gen ase dodas pou m fè radyo konsa. Lè m ap poste yon bagay sou YouTube, m pa ka lage yon bagay ki pa verite nan YouTube. Se vre, louvriye ki travay merite yon salè. Men m pa ka lage kenpòt bagay sou YouTube. Jodi a la nan YouTube, nan TikTok, moun ap lage yon seri de fos enfòmasyon pou yo fè view. Nèg ki bezwen fè 40, 50 mil view pou yo fè lajan a YouTube, fò n veye yo tou. Kounye a la, ou pral wè ke plis zen k pral fèt kounye a la, zen pral antre zen. Epi pandan se tan, albòm nan pral gen yon semèn, 2 semèn. E m di sa ankò, bon, gon katriyèm albòm la, ann pran albòm Dabens lan. Albòm Dabens avèk Katel la menn, sa gen, se yon albòm ki ka gen 3, 4 mizik mache sou li, men albòm nan, moun pa ka woule l nan emisyon, moun pa ka lage l sou YouTube, ou pa ka fè emisyon avè l live sur Facebook. Sa k pase kounye a la, albòm nan ap dodome a. E tout tan jou ap pase, se konsa yo anvi bliye w. E ou pral wè, pa bliye nan jou k ap vini yo la, ou gen Klass ki pral fete anivèsè l 10 zan, 10 sur 10 pou mwa davril la la, ou pral wè Klass pral lage yon albòm, kèlke mizik. Mizik yo pa ka jwe sou entènèt la. Ou pral wè genyen Nu Look ki an preparasyon de albòm li an la, ki pral lage trè byento. Ou genyen Disip k ap travay darachpye pou lanse albòm li an trè byento. Epi w ap sèlman ka pale, ou pa ka jwe albòm yo. Alò, kòman fè yon nèg ap fè radyo, ou anonse yon albòm, epi ou pa ka di moun, ou pa ka jwe mizik la. Ou pa ka jwe mizik la paske yo entèdi l. E menm aprann ke gen de live tou k ap fèt kounye a, pa bliye live yo te kòmanse bon pou djaz yo, li bon pou anpil nèg tou ki gen gwo platfòm, yo fè ti lajan yo tou. Bon, lè yon nèg soti, si djaz la pa peye w pou al fè live, ou fè live, kounye a pa bliye ou gen ekipman, ou gen entènèt pou peye, ou gen konpitè, e tout bagay sa yo. Donk sa se yon envestisman li ye. Kounye a la, djaz yo vle pran live yo kounye a la. Donk e pa yon move bagay. Men kounye a la, kote pwomosyon pral pase la? Enben, petèt, m pa konnen, èske djaz yo chwazi fè yon pwomosyon, yo chwazi fè yon pwomosyon bouch san jwe mizik, oubyen pou n mande fan yo al dèyè mizik. Kòm genyen lòt platfòm, pa egzanp TikTok, ke ou ka lage yon mizik sou li, moun ka tande. Pou konbyen tan? Pa bliye TikTok pou lage yon videyo, li bon nonb de tan pou jwe mizik la. Yon mizik sou TikTok pa ka dire 4, 5 minit. Yon videyo pa ka dire sa. Donk la, men pwoblèm ki poze nan biznis mizik ayisyèn nan la. La m panse ke e mesye yo fòk yo jere sa. E jodi a pa bliye, jodi an la, mizik la pa vrèman vann vre. Mizik la pa vann. Lè yon albòm soti, konbyen moun ki achte albòm nan? Èske nou pa mande moun an Ayiti achte albòm? Bon, yo pa gen kredi kat. Yo pa gen yon debit card pou yo kapab achte yon albòm online. Anpil moun isi tou, petèt y ap tann kilè YouTube ap lage mizik la pou y al gade l, pou y al tande l. Kounye a nou wè ke majorite atis yo kounye a tonbe nan fè gwo pwomosyon sou entènèt. Men nouvèl la kounye a wi, majorite atis kounye a la, mesye yo, non sèlman mesye yo fè emisyon sou entènèt, mesye ap fè pwomosyon pwodui sou entènèt. Èske se yon move bagay? Non, l pa yon move bagay. Yon atis ka fè pwomosyon pwodui l paske le net est pour tout le monde. Le net est pour tout le monde. Jodi a la, ki moun ki wè l ke de nèg ki te gitarist, ki te tanbourinè, de nèg ki te chantè k ap fè emisyon kounye a? Radyo. Bon, èske se radyo l ye? M ka di non, paske pa bliye, jodi a, rezo sosyo a ofri yon opòtinite ke ou ka lakay ou, jan m ye a la m ap fè emisyon, m pa oblije nan yon radyo pou m fè yon emisyon nan estidyo moun. Pou fè yon emisyon. Donk, jodi a, anpil e atis tounen animatè de radyo. Jodi a ou wè chak segond ke Arly Larivière live sur entènèt ap plenyen, ap pale anpil, ap kritike medya, ap fè tout bagay. Pou ki rezon? Paske nèg yo twouve ke gon bagay y ap pèdi. Paske jodi a la, pandan n ap di sa la, ou wè ke nou pa ka jwe mizik atis yo sou nèt la. Konsa yon nèg ap rive metye sa ke m gen nan men m nan, m pa ka fè l ankò tou non. Paske atis yo se li yo pran nan men nou. Nèg la, li non sèlman l chantè, li konpozitè, li aranjè, li pòtpawòl, li manadjè, kounye a li animatè egalman. Prezantatè. Il fait tout. Men nan ki mond n ap viv kounye a la? Tout nèg fè tout bagay. On n'a pas l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. C'est le désordre total aujourd'hui. C'est ce que nous constatons nan HMI la. E sa nou wè. E si n ka konte konbyen nèg nou wè k fè emisyon kounye a? Anpil nèg fè emisyon kounye a, wi, sou radyo. Anpil nèg fè emisyon sou nèt la, wi. Bon, nou vle m ba nou de twa? Ok. Kòm atis ki fè emisyon, nou genyen Ralph Condé fè emisyon l sou nèt la. Èske depi w yon nèg mizisyen ou ka fè emisyon? Oubyen w te gen fòmasyon, ou t al lekòl de kominikasyon pou fè radyo? Non, sa e pa gen sa kounye a la. Nou gen Ralph Condé fè emisyon. M kwè Bitova Oba fè emisyon sou nèt la. Bitova Oba fè emisyon. Nou genyen tanbourinè, nèg ki pale anpil la, Jimmy Danger fè emisyon sou nèt la. Emisyon l fè. Li fè yon cho. Yo fè cho nan radyo, yo fè cho nan televizyon, yo fè cho sou nèt la. Jimmy Danger fè cho. Ok. M kwè ke ki nèg ankò nou genyen? Si n ap ban mwen. Gade Dodo. Bon, Gade Dodo, nou konnen misye ki nan Gabèl, ki se maestro Gabèl, misye fè cho. E gon pakèt lòt nèg la toujou, toujou k ap antre la nan domèn nan. Sa vle di ke nèg ki gen domèn radyo nan men w, konn fè radyo lontan, kòmanse met kò nou sou kote, paske anpil mizisyen kounye a kòmanse ap vann tèt yo kounye a la. Gon lè k ap rive, w ap bezwen yon mizisyen pou fè yon entèvyou sou yon albòm, ou p ap jwenn. Pifò nèg yo kounye a tonbe nan fè emisyon kounye a la. E m menm santi ke Arly Larivière ap fè emisyon tou yon jou, yon lè. Men nan kisa nou ye kounye a la? On n'a pas l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Ici HMI News. Don Placide Show. N ap fè kòmantè sou mizik ayisyèn nan. 3 albòm soti. E konferans de près bay. Gen videyo ki lanse. Jiskaprezan, pa gon yap ki fèt. Tout moun ap di albòm nan bèl, li bèl. Gen de moun ki pa janm tande l. Pa bliye, pou albòm bèl, fò albòm nan ap woule, fò l ap mache, fò moun ap tande l. Se vre albòm soti. Dieu soit loué, bon. E m gen yon account avèk iTunes. Depi albòm nan soti, m mank tape, epi m annik pran albòm nan m tande l. A la seconde li soti, depi yo lage l sou iTunes, mwen tande albòm nan. Pa egzanp, albòm Zenglen an genyen sou li 14 mizik. 14 mizik, men albòm nan poko jwe. Albòm nan pral gen 2 semèn depi l soti, li poko jwe. Bon, m menm santi ke Eminix anvi fè emisyon tou sou nèt la. Fò m di n sa verite, ok? Donk, men nan kisa bagay yo ye kounye a la. Bon, se byen pou nèg fè, pou fè pwomosyon. E fò m di w ke nou konnen T-Vice, te gen anpil pale anpil fèt sou T-Vice aprè albòm nan ki soti a. Albòm Majestic la, enben, Roberto Martino te fè yon bèl travay. Misye kòmanse ap fè pwomosyon albòm nan. E misye te fè yon live dènyèman avèk Michel Martelly, tout, yo te jwe albòm nan konplè. Men èske sa sifi? Non! Paske, pa bliye, e piblik la li divèsifye. Piblik la li toupatou. M gen moun k ap tande m. M gen moun ki pa tande m. Zòt ki trè popilè a, gen moun ki tande l, gen moun ki pa tande l. Donk, tout kanal sa yo, nou bezwen yo pou nou pwomouvwa, pou nou pale de mizik la, pale de albòm ki soti yo. Mwen menm, m ap fè yon djòb ke m renmen m fè l. Albòm nan soti, m ap di w tèl albòm soti. Men mizik ki sou albòm nan. Ou pa ka mande m pou m jwe albòm nan. E non sèlman m pa gen pèmisyon pou m jwe l, ou pa mande pou m jwe l. Jodi a, mesye yo chwazi antre nan yon lòt kanal pou yo vann mizik la yon lòt fason. Èske l ap bon pou yo? Personne ne sait. Petèt y ap eseye yon bagay ki kapab mache pi devan. E gen anpil albòm ki pral soti trè byento la a, jan m di talè a. Pa bliye, nou gen Vibe k ap prepare albòm li la a. Fò albòm Vibe la soti. Nou genyen Disip ki sipoze lage trè byento. Nou genyen Klass ki sipoze lage albòm li an trè byento pou les 10 ans de Klass. Ok. 2012, 2022, Klass 10 ans, 10 sur 10. E genyen Djakout Number One ki sipoze lage albòm li an trè byento. Paske albòm nan sipoze soti, albòm Djakout la. Donk sa se sa se yon bagay ki va èt trè enpòtan e ki ke m panse ke n ap panse avè l. Jodi a avèk rezo sosyo a, prèske radyo prèske pa egziste. E tout moun gon yon telefòn entèlijan nan men yo fasilman. Ou santi yon albòm soti, yon mizik la soti. Lontan ou santi ke lè yon mizik soti menn, li fè efè. Moun ap jwe mizik la toupatou, radyo ap jwe l, e ou te ka bay li sur Facebook. Nou konnen bagay yo chanje pou le prezan moman. Ki fè ke bagay yo rete nan yo menm. Èske l se yon avantaj? Gen moun k ap di wi, gen moun k ap di non. Pou djaz yo l bon. Li bon paske E si yo travay di, nèg yo pèdi nwit. Anben, si yo fè yon albòm, fò yo asire yo ke si gon benefis li vin pou yo. Bon, mesye ap eseye yon bagay, m panse ke ka pote fwi pou yo. M espere ke sa pote fwi pou djaz yo. E, men, youn nan bagay ki genyen, lè albòm nan pa jwe, moun pa pale de li menm, oubyen annik pale de li menm sèlman san ke yo pa tande mizik la, li pa fè sans. Kounye a ou pral nan emisyon kounye a se blablabla ou pral ye. Oubyen tou, ou tounen nan albòm ke ou te genyen deja yo, albòm ki pase deja yo, oubyen ansyen albòm, yon seri de ansyen live de djaz ke ou te anrejistre, ou pral oblije ap jwe nan emisyon. Kounye a la, e depi albòm nan, lè l fèk tonbe a, paske youn nan bagay ki enpòtan, lè yon albòm fèk tonbe, se pandan l fèk tonbe a pou l fè gwo bwi. Yon albòm pa ka fèk tonbe, albòm nan soti, epi se aprè 3 mwa yon grenn mizik ap derape. Non, albòm sa tou pèdi. Lajan pèdi li ye. E nou konnen gen anpil efò mesye yo fè pou yo kapab fè yon albòm. Anpil sèvo, anpil travay. Men jodi a la, m panse ke teknoloji a mesye ap itilize a, se yon teknoloji ki bon, men konsa tou m panse ke si mesye yo pa jere sa byen, mesye yo kapab pase mal ak teknoloji sa a ke y ap itilize a, paske teknoloji a li bon yon kote, men lè w mal itilize l, li pa bon lòt kote. Nou raple gen plizyè bal ki ap jwe nan vil yo la, donk moun yo pa okouran de anyen. E jodi a pa bliye Ozetazini kounye a avèk lavi chè ki gen Ozetazini an, anvan yon nèg soti fò w konn sa w pral danse. Paske galon gaz ap monte tèt nèg. Donk bagay yo pa fasil. E djaz yo kounye a yo mande yon pakèt lajan pou pwograme yo. Donk ki fè ke li pa fasil. Lè konsa pwomotè ap fè defisi. Donk depi pwomotè konsa ap fè defisi kounye a la, sa k pral pase kounye a la, pa gen moun k ap rele w, k ap ba djaz ou kontra. Se sa le pwoblèm. E jodi a la teknoloji a jwe yon gwo wòl enpòtan. Mwen m panse nan albòm ke misye soti yo, yo sipoze omwen bay posiblite pou ke moun ki fè cho, piblik la kapab omwen jwe 3, 2 a 3, 4 mizik sou albòm nan. Li ta vrèman trè enpòtan pou fè pwomosyon. Ok. Li ta vrèman bon. Jodi a la m pa ka jwe yon mizik la. M pa kapab. Se la verite. Bon bout tan. Donk si w pa genyen otorizasyon, ou pa ka jwe mizik. Ou pa kapab. Poukisa? Paske mesye yo e chanje bagay yo. Donk sa n ka fè pou sa? Nou pa ka fè anyen pou sa. Men gon pèt ki pral gen. E albòm Zenglen an, se yon bèl albòm. Tout moun ap pale de li menm. Harmonik se yon trè bèl albòm. M tande albòm Harmonik la. Pou albòm Gabèl la, se yon trè bèl albòm. Èske mesye ap ouvè kòd la pou ke plizyè moun gen aksè, moun ki gen medya kapab jwenn 3, 4 mizik pou jwe sou albòm nan? Oubyen tou, èske y ap ofri yon live pou ke nou gen live la pou n jwe li? Paske pwomosyon pa fèt, ou pa ka pale de yon djaz, pale de mizik, epi nou pa ka jwe l. Sa m panse ke fòk mesye yo repanse biznis mizik la. Fòk yo repanse l. Repanse l. Isi HMI News, non pa m se Don Placide. Don Placide, HMI News, une courtoisie de Don Placide Fragrance pou moun ki bezwen bon jan pafen, jan n ap gade nan ekran an la, Don Placide Fragrance, pou moun k ap viv Ozetazini. E Ayisyen ki bezwen bon jan pafen santi bon, se kontakte Don Placide nan 845 213 82 59. Ekri nou sou WhatsApp 845 213 82 59. Epi pa bliye abòne, pataje ak chanèl sa ki se Don Placide Toussaint nan YouTube. E paj Facebook nou se HMI News. Oubyen nan Facebook se Don Placide Toussaint, kontakte nou, kite mesaj pou nou. N ap kontan pale avè nou. N ap kontan wè kòmantè ou. E m ap di w mèsi a tout moun ki deja abone e k ap sipòte Don Placide. E cho sa li sipòte egalman pa Lendy's Express. Lendy's Express se yon konpayi trucking ki o nivo de Florida. E m ap salye ti mesye Florida yo, anfòm anfòm. Alò yon moun ki bezwen yon bon konpayi truck la, enben ale nan Lendy's Express, kontakte Romial Normil. Romuald Normil, ki nan West Palm Beach, ki nan 561 584 14 14. Se Romuald Normil de Landy's Express, konpayi kreye pa Ayisyen pou Ayisyen. Don Placide Fragrance ki di nou, mezanmi, afè moun k ap di nou santi bon koute chè a, Don Placide di manti! Santi bon pa sipoze koute chè. Sa se yon bagay yo fè nou kwè pou yo fè lajan sou kò nou, sou do nou. Enben, ou bezwen bon jan pafen, 845 213 82 59. Gen yon pakèt moun k ap achte pafen byen, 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 byen chè. Epi tan, menm pafen an m ap ba ou l santi bon pou 3 fwa lavalè. Mwens 3 fwa kòb sa a. Ou achte yon pafen 100 dola, m ap fè w jwenn yon pafen ki nan 25, 30 dola, menm tenyen an. Ou ta ri sa? Don Placide Fragrance, 845 213 82 59. Mèsi a tout moun ki, tout platfòm ki te pèmèt ke nou te live avè yo, tout moun ki sou Facebook, tout moun ki sou platfòm nou yo, mèsi anpil. Black Doukin Show, Doukin Show anfòm. Mèsi zanmi pa m. Tout moun ki sou chanèl Don Placide la, pataje, sipòte Don Placide, sipòte travay la. E m renmen nou anpil, m ap di nou kenbe rèd, pa moli! Ok! Don Placide. HMI News. HMI News. Nouvèl cho, nouvèl byen detaye sou HMI la. Entèvyou. Zen, kòmantè. Les nouvelles chansons. Pòz, les hits. HMI News. Sa k te di. Sa k ap di e sa k pral di. Entènèt la chofe, anpil kòmantè. Nan YouTube, tape Don Placide Toussaint. Epi abonnez-vous. HMI News. HMI News. HMI News est une production de Don Placide Show. Don Placide Show.